Ah! Oh, ou manke vale m wi, men. Men, depi yè. Petèt de ti zozway sa yo k prale anba la, si w te vale youn ladan yo, li pa t ap mal. Pa ri, m t ap fout vomi l ankò. Ey, depi yè m pa pran anyen non, frè. Pa gen tonton, tonton, e pa. Ou bon pou pete nèg mòn. Ey, yo, ey, fout Jovenel. Jovenel kote w ye? Non, pete. Ey, depi yè pandan m ap di w se yon gaz wi, men manje m pa manje tonton. Depi yè. Kounye a pou gen gaz nan vant ou, sou kont manje moun sèl. Men depi yè m pa manje non. Men sa nou dwe fè la kounye a? Sa so pwòp. Kounye a la, kote w ap pale pawòl grangou sa la, w ap plenyen pawòl grangou sa la, kay Destile w bezwen ale. Enben, sa n ap fè? Monchè, pandansetan n ap di sa, ou konnen dyak la toujou gen ti èstède. Si n al lakay li, li gen dwa bon. Paske menm mwen, m santi m pa bon tou, non. Ey, ey, sa w di a vre. Ann al lakay dyak la vre, non. Menm mwen, m santi m pa bon. Enben, ann ale, ann ale, n al jwenn yon ti bagay. L ap ede nou. Men fò n priye, wi, paske ou konnen dyak la se. Enben, nou gen zan y ap veye nou, monchè, fò n priye. E, non, non, tann, tann, tann. Paske ou konnen dyak la se yon levanjil. Ou wè sa m di w la? Sa vle di fò nou priye. Men, sa w panse? Bondye gentan tande sa nou di a. L ap fè dyak la jwenn yon bagay pou l ba nou kanmenm. Sa n ap fè a? Nou pral kay dyak la? Nou pral kay dyak la. Sa nou jwenn n ap pran. Sa nou jwenn. Ann wè, dyak la genlè pa la non. M wè pòt la fèmen, dyak Desilo genlè pa la. Ann frape, ann frape. Pou devan moun, pou devan moun. Konsa. Sa nou manje plis. Visye. Ou frape l twò fò. Se pa pòt manman w a pa fò li ye. Ou frape l twò fò. Oh. Oh, dyak la. Ah, non, dyak Desilo. Tande visye. Wè. Kòman nèg ye la? Nou pa pli mal non nèg. E kò a? Non, nèg anfòm, nèg anfòm. Monchè, sa ki mirak nou jwenn nou lè ou poko pran la? Ah, monchè, m pa soti jodi a. Nou poko gentan soti. Nou pa rantre, mesye. Monchè, nou, afè n pa bon la. Nou fò pase. Bagay nou pase vin dèyè non. Ou wè sa w ap fè pou nou? Monchè, mesye, apèn m t ap manje yon ti manje la, mesye, manje a pa anpil non, mesye. Men kòm m konnen grangou rèd, mesye. Nou mete koko bourik. M gon ti bagay anndan. Nou mèt avanse. N ap pran? Wi. Oh, nou pral byen pase. Hey, dyak la, e bon dyak li ye. E dyak konsa, zanmi. E, an ou met bagay la sou sa. Gade, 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 gade. Ti bout manchèt an mwen. Mesye. Bon, mete l la. Plas nou pral ye. Mesye, mesye, men manje a. Oh. M te gentan di nou sa deja, manje a pa anpil. Wi. Pa gen pwoblèm. Mwen m pa bezwen kabare, non. M pa bezwen, m met. M pa bezwen tire kabare. Pa gen pwoblèm, m pa met kabare la. Mèsi anpil. Alè, mesye, m kite nou la, wi. Wi, pa gen pwoblèm. M deyò. Wi, ok. Degaje nou, distrè nou, distrè nou. Pa gen pwoblèm, dakò. Ok, dyak la. N ap priye, n ap priye avan, wi, paske ou konnen jan, e zanj yo k fè nou jwenn manje a, pou zanj Bondye yo ka fè nou jwenn toujou. Men, dyak, ann priye nan kè nou, dyak, n ap priye nan kè? Wi, pa bezwen tande sa n ap di a. Sèlman lè nou fin priye, w ap di amèn pou nou ka louvri je nou. Pou nou ka louvri, pou nou manje. Dispoze kè w. Amèn. Amèn. Wi. Ti Kastòl. Men, e genlè e zanj m t ap priye yo pran ladann wi. Ou konnen depi n ap priye fò yo pran ladann. Woy! Enben, enben, kouman fè e nan pa m nan sèlman zanj yo pran? Men, ou konnen e fò yo pran nan, ou pa wè pa m nan, ou wè jan ou t ap priye a e li pran nan pa w la. Mwen zanj pa m nan, ou pa wè l pa pran nan pa m nan. Gad! Men zanj pa m nan genlè grangou wi. Enben, e paske l grangou ki fè l pran ladann wi. Enben, tann, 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 tann. N ap repriye toujou. N ap repriye toujou. Wi, sa ka rive gen lòt zanj. N ap repriye toujou. Enben, li gen dwa te grangou. Wi, n ap repriye toujou. Enben, ann nou priye. Amèn. Kot pa m nan? Woy! Woy! Zanj pa m nan se yon bon zanj, li te manje demi, ou menm zanj pa w la saf, li manje tout. Kisa?